fèt, sa k ap fèt tout moun, byenvini sou chanèl lan, non pa m se RBX, jodi a m pote yon bon nouvèl pou ou, men avan m ba ou l mwen envite w abòne a chanèl lan, aktive ti notifikasyon an ki se klòch lan pou nenpòt sa k sòti pou w ka jwenn li byen rapid. Kisa nouvèl lan ye, mwen pral ba ou l kounya la. Pandan moman kowonaviris lan, nou tout konnen ke live Instagram yo se yon bagay tèt chaje, depi w monte sou paj Instagram ou, w ap jwenn tout live, men gen yon bagay ki espesyal nan live atis yo. Nou ka wè live atis yo pa menm jan avèk live pa w lan. Lè w, menm jan lè w rale telefòn ou epi tou ou kòmanse live. Ou ka wè live atis yo diferan. Sa k fè yo diferan? Ou bezwen konnen? Ou vle fè yon live diferan? Premye etap la, ou pral sou Google epi tou w ap tape OBS Studio. W ap fè menm jan avè m, ou tape l. OBS Studio se yon aplikasyon ki pèmèt ou fè live streaming sou Instagram, sou Facebook, sou Twitter, avèk yon pakèt lòt platfòm. N ap jis itilize l fwa sa pou Instagram. M pa konn si ap gon lòt videyo n ap konnen sa plis, sa nou ka fè plis sou OBS Studio. Telechaje OBS, nou pran opsyon sa. N ap fè yon ti tann. OBS Studio gon avantaj paske li disponib pou 3 sistèm d'eksplwatasyon ki pi itilize nan mond lan, asavwa Windows, MacOS epi Linux. Nou la, nou sou paj ofisyèl lan, n ap pran telechaje enstalatè. Si w gon Windows 32 bit, m konseye w telechaje enstalatè 32 bit lan. L ap jenere yon paj otomatik e paj sa l ap telechaje OBS lan pou kont li. L ap pran yon ti tan pou li fin telechaje. Apre sa, n ap klike pou n enstale l. Se yon aplikasyon ki senp a enstale, sèl etap yo ap swiv, next, apre sa ou enstale l. Kòm mwen gentan gen pa m lan sou machin mwen an deja, m p ap enstale l. Apre enstalasyon pa w lan, l ap parèt konsa. Entèfas grafik la ap parèt konsa, kòm alòdinè, l ap parèt, sa e entèfas pa defo a. Premye sa n ap gen pou n fè se kreye yon pwofil ki rele Instagram, paske se sou li m pral live. Nou fin kreye l, pa nou an te gentan la deja. Kounye a n ap ajoute yon sèn. N ap rele sèn sa prezantasyon. Sa ye yon videyo, se yon sèn l ap ye kote k ap gen yon videyo prezantasyon YouTube channel mwen an. Si toutfwa pandan live lan m ta bezwen al fè yon bagay, m ka kite videyo sa pase an bouk pou telespektatè yo. Nou konnen Instagram gen yon rezolisyon ki pa menm jan a rezolisyon YouTube lan. Pa YouTube lan se 1020 pa 1080, pa Instagram lan se kontrè lan, se 1080 pa 1920. So nou prale nan paramèt pou nou al chanje aspè ratio an. Nou la n ap mete se 1080 pa 1920. P ekri la, nou di ok, n ap di ok, epi tou nou ka wè jan ekran Instagram lan konn ye lè w ap live lan, e konsa li ye. Kounye a la nou pral ajoute yon background paske tou nwa lan pa tèlman bèl, n ap ajoute yon background. Nou ap ajoute yon background, n ap rele l background. Apre sa nou pral chwazi ki kote l ye, nou pral gade. N ap fè yon ti tann, ok. N ap chèche kote ou mete yon foto, oswa m konseye w fè yon folder avan ou live, avan ou antre, jan m fè l la. Epi tou n ap pran foto sa, menm si l pa tèlman sanble yon background, so n ap aranje l yon jan. OK. Dakò. Yon ti jan poze la. Kounye a nou pral lock li pou lè nou al fè yon bagay pou l pa deplase. Kounye a la n ap ajoute yon PNG ki gen tout logo sosyal medya yo avèk non pa m ki se RBX pou moun yo ka al follow m. M ap rele l follow me. OK. Apre sa, m ap chache kote m mete l lan. M te mete l nan imaj. Apre sa, m ap chache logo sosyal. OK. M ap pran youn. OK, m pran sa. OK, nou wè l jan l parèt. Sa se yon imaj PNG li ye. Se yon imaj transparan li ye. Se sa k fè li parèt konsa. Apre sa, m pral chache logo m pou m mete anba. M ap rele logo RBX. OK. N ap chache kote l ye an. Nou te mete l nan videyo, m kwè. Non, m kwè nan videyo. Apre sa, Instagram Live. Nou ale nan sèn. OK, sa se yon imaj nòmal. E sa PNG an. OK. Apre sa, n ap desann li pou n aranje l. N ap yon ti jan fè l pi piti. OK. Èske l bon la? OK. Apre sa, nou lock yo pou yo pa ka deplase. Si toutfwa m ta mete yon imaj oswa yon videyo oswa nenpòt bagay la. Apre sa, nou nan lòt sèn nan kounye a, n ap mete yon background pou li. Kòm nou gen yon background ki la deja, nou di l egziste deja. Apre sa, nou met background nan. N ap ranje background nan byen. OK. Nou lock li pou si n ap fè yon bagay pou l pa deplase. N ap ajoute menm sa n te ajoute yo. Kòm yo la deja, n pa bezwen al chèche yo. Nou prale nan add existing, ki vle di ajout existant. Apre sa, nou pral ajoute logo a kounye a. Menm bagay la, menm pwosesis lan, nou seleksyone l, apre sa logo RBX, OK. Apre sa, n ap desann li pou nou ka mete l, nou desann li, nou mete l anba, OK, èske l bon? Wi. Tout bagay anfòm. OK, nou gen sèn 1 an, sèn 2 an, san nou poko mete okenn sous ni videyo ladan. OK, èske nou wè jan l ye la? Si m ta live konsa, li t ap parèt san videyo. Kounye a nan prezantasyon an, jan m te di l lan, m ap pran yon videyo prezantasyon chanèl YouTube mwen an. Apre sa, m ekri videyo chanèl. Videyo chanèl prezantasyon. Apre sa, m fè OK. Apre sa, m al chèche kote l ye. M sonje m te mete l nan Instagram Live. Nan folder sa, yon sèl videyo gen, sa k fè l tou parèt. Apre sa, n ap redui l. N ap redui l. Nou redui l, OK, wè, e konsa l ap parèt. Nou prale ajoute webcam lan, oswa yon sous videyo. Kòm e webcam pa nou n ap use, n ap rele l webcam. Epi tou, l ap monte la, n ap chwazi sous lan, nou rele l webcam. OK, kounye a nou fè OK, kounye a n ap aranje l. OK, nou fè l pran l konsa, OK. Li ranje. Kounye a la nou gen tou lè de sèn yo ki OK. Sa ki manke pou n fè kounye a se ale sou Google, tape Instafeed, m ap kite link lan pou nou nan deskripsyon videyo a. Epi tou w ap konekte. Sa se username lan, sa se password lan, epi tou nou konekte. N ap tann, n ap tann. Lè w fin konekte, w ap jwenn yon non sèvè. Sa se non sèvè lan. Sa se non sèvè lan. Sa se non sèvè lan epi tou anba se kòd lan. Pa kite moun wè l. La nou prale nan paramèt. Nou prale nan stream. N ap met non an avèk kòd lan. N ap kole yo ladan epi tou n ap fè OK. Epi tou n ap start li. OK, li kòmanse. N ap antre sou yon lòt paj. Si e sou paj pa nou an n antre, nou p ap ka wè l. OK. Kounya la nou gentan kòmanse stream lan, kounya nou pral gade l avèk telefòn sa ki sa l bay. Men ni, n ap desann volim lan pou l pa fè bri. Men ni, se li menm, se stream lan sa ye. So, mèsi paske w te gad videyo a jiska lafen. Videyo sa rive nan bout li pou jodi an. Mwen espere videyo a te ede w, ou va al eseye stream sou Instagram avèk computer w. Mwen garanti w ke se pa premye ni dènye videyo nan seri sa paske nou ka wè lè nou fè l sou webcam lan imaj lan pa twò bèl paske w konnen rezolisyon webcam lan pa twò wo. Nan next videyo a m pral aprann ou kijan pou w fè l live lan avèk kamera telefòn ou sou laptop ou, lè sa imaj lan ap pi bèl. Tchaw tchaw, n a wè ankò.